E anana, se plante ou plante l. Ou plante l. Men, plis enpòtan anana ou plante l. Pou l pi prese donnen, ou pa fè anpil kout pikwa. Si w plante l, si w fè 10 kout pikwa pou plante l, o 10 an pou l donnen. Men si w fè 2 kout pikwa pou plante l, li donnen o 2 zan. Konsa. Ou pa, sa ou simen an, se sa ou ka simen atè konsa li pran. Tèt sa ou koupe l, ou plante l, li pran kò l grandi tankou pye sa yo. Men, se sa w fè kòm aktivite nan lokalite a? Non, m fè lòt aktivite tou, paske gen yanm ladan l. Lò, kounye a l pran bwa. M pa fè jaden plante okenn anyen ladan ankò. Bwa ou kite, ou sekle bwa, ou kite bwa pou l pwofite. Ak kèk pye bannann, bagay sa yo kou sòl. Men anana menm, chak kilè anana bon? Anana bon apati de me antre jen, jiyè. E èske ou gen òganizasyon ki konn vin achte l nan zòn nan oubyen se nou menm ki mete l sou tèt nou al pote l nan lavil Okay? Wi, se nou ki konn pote l sou tèt nou, n al vann. Konbyen kòb ou ka fè sou yon sak anana? Bon, konbyen kòb m ka pote l? Konbyen kòb ou ka fè yon sak, lè w fè yon sak anana, konbyen kòb ou ka vann li? Lè bon sezon, lè bon sezon, ou konnen, si se andeyò a, li pa konn tèlman bon, m ap di w bagay yo byen, m pa konn tèlman pote l al Okay. E moun Okay yo konn vin la, yo pran, y ale, mande m ki valè kòb yo fè, m pa konnen. Konprann? Konbyen ou vann? Konbyen, lè madan Sara vin dèyè l nan men w, konbyen ou vann li nan jaden an? Madan Sara pa konn vin chache. M pa ka ba w sa k pa laverite. Sa m di w la, e verite a pou m ba ou. Si m di w ke Madan Sara konn vin chache nan men m la, m fè peche. Men m ba w pawòl la byen. Ou konprann? Men m gen dwa, se moun mwen vini, m gen dwa tou, yon de twa douzèn konsa, epi m bay moun nan l al vann. Lè l vini, sa l ban mwen an, e li m pran. Aprè sa, m gen dwa gen zanmi la, kòmsi nou pase la, m te gen anana la, ki pare, m t ap ban nou, m t ap ban nou, m t ap ban nou plizyè grenn. Men anana a menm, èske l diferan de lòt plant? Èske ou pa wouze li? Èske twòp solèy p ap gate li? Èske twòp lapli p ap gate l tou? Non. Twòp lapli pa gate l, twòp solèy pa gate l. Ou wè se nan solèy ou wè l sot pran la, ou wè anana, sa k fè w wè l konsa la, paske l pako sakle. Si l te sakle, ou t ap wè l djanm. E pou sakle li, èske ou menm sèl ki fè l oubyen se konbit ou pran? Konbit mwen pran, m sakle l. Konbyen kòb ou peye konbit lan pa jou? Pafwa, nou gen dwa peye yo 150 dola. 150 dola, 100 dola. Èske. Ou gen dwa peye nan dola. Paske kòm Ayisyen nou ye, nou pale an dola. Epi ou gen dwa peye 200, ou gen dwa peye 150 goud. Wi, 250 goud. Ki vle di goud la, ou gen dwa peye 500, 500 goud plis. Ou peye 250 goud sou li ankò. Ou konprann, egal 750 goud. Men èske apre tout depans sa, lè w fin rekòlte, èske w fè benefis sou anana a? Enben bon, m gen dwa pa fè benefis. Men, sa m jwenn nan lè l pare, lè w jwenn yon goud la, lè sa l enpòtan. E li pran swen fanmi an? Bon, li pa tèlman pran swen fanmi an tou, men sèl bagay, li viv, yo viv ladan l tou. Yo viv. Se te yon plezi Rezo Nòdwès te fè yon ti pale avè w nan lokalite a, wi. Wi, ok. Ou ka raple n non nou, non pa w se? Kòman m rele? Wi. Mwen di w m rele, bon, vrèman non, m ap ba w li verite. Non Dyepisan m di w la, se non badlay mwen. Men non verite m, se Edma Borisma. Dakò, se te yon plezi. Edma Borisma, m pa nan bay manti menm. Ou fè l konsa. Ou fè l konsa, ou wè. Menm atè konsa, nan lokalite, ou mèt lage l konsa. Ou wè bèt pa pran l. E a li menm, lè l pouse, lè l vin pi fò, ou konn si ou gen, ou vle plante l, ou plante l. Men kòm tèt sa konsa, ou gen dwa fè l sa. Ala l pa gate non. Fè sa, tou nèk fè l sa. Si se gwo plan sa yo, kounye a ou gen dwa fè pi gwo zouti pou l manyen pi fon. Nèk mete tèt li.